Pow! M al fè ti Facebook la sou maten an. Yèswa man, yèswa m pa fè entènèt. Maten an la man. So m gon boul wifi la, e tande m tande yo di wifi pa bon. E entènèt pa bon nan peyi a. E men m pap ba w manti, entènèt m ap pase ap 4G. Tande y ap di entènèt pa bon, so bon menm la, entènèt mwen konekte faw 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 faw! Mwen, sa a on 7G mwen menm, on 7G l ye. Jan m wè l la. Black la! Black Fresh up in the go see me fight the fight. Kot misye menm? Oh, gad yon ti bagay ki bon. Jodi a la, mèt ou fè pou lavi e letan e letènite. Kèlkeswa jan sa ye, fò m ta pran kanmenm. Fò m Ah! Bèl ti bagay tankou. Vwala. Se nèg sòt sa ka sèvi avè w. Bon, m rele misye m pa jwenn li la. M ka mete l la. Te m mete l la pito. Youp! Pow! Santinèl la pa la, te m lage cha. Map pase ak 4G la mesye. Oh sa gen yon seminè yo pral fè menn sou entènèt la. Fòm ta al sou seminè sa wi. Banm tcheke sa banm tcheke sa la mwen. Tcheke la. Koulangèt! Entènèt la tonbe. Sak pase la? Banm konekte sou telefòn mwen m wè. Gad yon bagay m wè. Sa mwen ak tenten entènèt sa wap peye entènèt pa mwa menn. 2000 goud pa mwa. Epi pou yap fèm tenten sa. Gade gade gade. Banm konekte sou entènèt mwen m wè. Sou telefòn nan m wè. Gadon tenten m pa jwenn li non genlè e woutè a k dichaj. Banm al gade m wè. Kiyès ki fout m mato sa? Komanman mesye komanman kiyès ki fout mwen mato sa bondye oh jan m achte bagay sa chè. Komanman map manje moun sa ah map touye sa map gen 10 olye youn. Komanman komanman epa 2 moun ki pou pran bagay sa non menn. Gon ti nonm anba k rete nan kanton an menn. Misye toujou konn vin la wi. Kòman misye rele ankò? Ti sèkèy. Bon, ti sèkèy pa vin la, sa fè kèlke jou. Chet. E ti sèkèy ki pou pran, ki pou pran, ki pou pran wifi a wi. Alo, asiròl. Oh, Black la. Ou genlè gen pwoblèm. Sa k ap fèt ti sèkèy? Monchè, nèg poze, ou konnen depi avanyè m pa wè w, m pase wè w. Monchè, nèg gen pwoblèm menn. Monchè, ou konnen, kòm ou pa t vin lakay la depi avanyè. Ou konnen depi avanyè m pa vin la, pa vin pale m de bagay konsa menm. Monchè, ti sèkèy, bagay sa domine m. Oh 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 oh. Bagay sa domine m. Men m ap manje moun nan wi. Tonnè kraze m, nèg deba pa janm jwe. Bon m di w pa yo konnen koral. Non, ou wè sa. Ou te met moun sou tè ou al manje moun nan. Non sa fò m manje moun nan. Non monchè. Bagay sa menn travay di anpil wi menn. Non pa byen manje moun, ou pa sèvi Bondye. Poze w. Ou èske ou pap sèvi Bondye? M sèvi Bondye. Anben lage sa nan men Bondye, li poko. Tèlman Bondye yon vakabon tout sa w lage nan men l li kite yo tonbe jamè kenbe yo. Sa w di la? Men. An yo fout vòlè l? Mwen menm. Sa k gen la? Sa m. ba kòb la, Black la? Poze, m pale w, m bezwen w wi menn. E, ban m di w yon bagay. Se timoun bò lakay la w ye, pa vre? Mwen gen, talè, talè, ok, m lage menm. M gon kat memwa m pèdi lakay la. Ou pa bezwen di m e pa ou k pran l, m konnen se ou ki pran l. E Shaggy, Shaggy di m se ou ki pran l. Mwen menm? Ou ka ban mwen yon ti esplikasyon sou sa? Mwen menm? Ah, ou twonpe. M twonpe? Vrèman ou twonpe, wi. Enben, ban m esplikasyon non. Ban m yon prèv ki pwouve ke m twonpe. Bon m di w, e, ou pa gen telefòn sou w la? Ya m gen telefòn wi. Kote l, kote l? M pa bezwen montre w li. Ou deja vòlè kat memwa, kounye a w bezwen vòlè telefòn. Ah, ou konn nimewo kat memwa, lè w rive wa rele l. Pa di la. Cheri ban m di w non. Kòmsi, di m kòman w santi w apre maryaj, depi lè nou fin marye a. Anfèt, m kwè nou pa gen, ok, nou gen 3 jou depi n fin marye. Bon, kounye a la fòk nou pale de avni maryaj la, kòman tout bagay ye. Esplike m, di m kòman w santi w. Èske w nan anbyans? Ah, baby, ou konnen, maryaj se rèv tout fi, tout fi ta renmen marye. Pou mwen menm, pou le moman, m santi m ke m se yon rèn. Ok. Paske m marye avè w deja. Ok. Ou se gason ke m toujou te reve genyen an. Ok. Alò mwen genyen l. Kounye a la, nou marye 3 jou deja. Se yon moman espesyal pou nou pale de kòman nou pral jere koup sa, pou nou fè tounen yon modèl pou tout sosyete a. E konsa tou, pou nou se yon egzanp. Se pi bon moman, pi bon okazyon pou nou mete tèt nou ansanm. Afè kesyon nou pa nan diskisyon, se yon pwomès, nou pa nan kont. Epi yon bon mari, yon bon madanm pa janm ka dòmi fache. Madanm ou fè yon bagay, ou rele, baby ou fè m tèl bagay, ke nou rezoud sa, ok? Ban m di w cheri, poko, silans. Anfèt, kè m te swaf tout pawòl sa yo ke w ap di a. Bon, m pa konnen si se Lespri Bondye ki te vle ke m fè apwòch sa avè w. Ou konnen m renmen w anpil e m vrèman enpresyone de tout pawòl sa yo ke w di m nan. Sa pwouve m ke mwen gen yon bon madanm. M renmen w plis, baby. Se Bondye, se Bondye k pou ta Bondye, ki pou ta fè m gen yon òm kòmsa. My God! Love you, baby. Love you too. Kounya la, sa n pral fè e. Rete, rete. Oh, ti sèkèy kèk jou m pa wè w wi menn. Sa k ap fèt? Sa ou pa ka ban m ti sèkèy? Eskize wi. Ou pa janm kite frekan w menm. Kòmsi m tande w ap pale de yon pakèt pawòl. Ki pawòl yo isi deyò la menm? Monchè ti sèkèy, ou konnen bagay yo deja. Nèg pa vakabon ankò nan lari a. Kòman ou batize? Ou konnen m marye. M marye, so m ap Marye ladan tou? Yeah, m ap planifye kòmsi bagay avni m avèk madanm mwen menn. Oh oh, ou konnen nèg mwen ye? M gon pawòl pou m di w wi. Ki pawòl li ye menn? M pa benyen al lwen non, jis m ka rete tou pre w. Ou konnen w marye a fanm nan, ou te bon zanmi m, e pa vre? Lè w pral fè relasyon seksyèl la, fò w lonmen nonm an Ou frekan twòp. Sa k gen la kolòn? Men nèg wi, m wè, depi lè m ap vin an m wè w tris. Ah, ou konnen papa, pwoblèm menn. Anben, e ban m de mo nan pwoblèm nan. Monchè ban m esplike w. Madanm mwen k bwote kite kay la menn. Bon m pa menm konn poukisa menn. Ah, m te wè l. Wè madanm ou? Depi lè m te wè w ap di m pawòl la, m gentan wè sa w pral di m. M te wè l. Ki bò menn? Monchè, ou konnen nèg, depi maten nèg pa pran anyen. Si w ta ban m yon ti bagay la, kounya la, m ap di w kote m te wè l. Ah, ti Senkè, di m ki bò w te wè l menn. Di m ban m bagay la avan monchè. Ah men ti Senkè menn. M gon rès krèm soda la menn. W ap pran l? Oh, e ban mwen l monchè, e ban mwen l. M pa ka pa pran kou menn. E wala. Bon, wè aprè m fin bwè sa, m ap ba w tout kote m te wè l nèt. Mèsi ti Senkè davans. Ou kòmanse fè kè m kontan wi. Ay, kote l soti? Sa sot lòt bò monchè. M sispèk sa. Ay, premye fwa m bwè ti bwè konsa. Bon, bon fini kounya kè m kontan. Kounya w pral ban m kote w te wè l patnè m. Si m di w kote m te wè l ou p ap kwè. Ah monchè di! E sa m pral di w la, monchè ou konn kote m te wè fanm mwen? Ki bò, ki bò? Ou p ap kwè, ou p ap kwè. Ah ti Senkè patnè mwen di m non. M te wè l nan je m. Hey, gade yon bad manèv li bad ide nèt. Bon, sa k pase menm kolonn? Ou genlè pèdi nan bouk la menn. Ou santi bon menn, gade yon bèl ti bagay nan. Non, e kameramann ou ye menn. Bay, Sony ankò, ban m pran pa, ban m pran pa. Ah, ou konnen men, nèg pa sou anyen, nèg pa sou anyen ditou non menn. Ou ta ban m fò gade men, nou pa sou anyen menn. Pa sou anyen menn. Mete sandal la nan pye ban m wè. Ou pa renmen ti sandal mwen ba. Ah, mwen pa kab di m ou pa sou anyen, mwen e pa kounya m mete w sou sòl la. Oh.